Bonswa, bonswa, fanatik Widson yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Deja byenvni sou chanèl pwobabilite a, chanèl Widson Nimewo TV. Jodi a se yon gran jou pou nou konekte ansanm avèk ou pou tiraj, pou pwobabilite tiraj swa 11 me 2026. E bon, jodi a pa gen kè kase, pa gen kè brize. Bon, m pa konnen si kè brize a ta lakay ou, se ke ou pa t gen kòb. E kòb ou pa t genyen. Si w wè jodi a, ou ta gen kè, ou pa ta kontan. Maten an, nan videyo m t ap travay lan, malgre m pa t gen anpil moun ki gade l, men m wè nou kòmanse fè efò avèk videyo yo. Kote ke maten an, videyo m lage yo, videyo m lage a, m wè l fè 1100 view. Ok, li pa t ka fè l. M wè kounye a l kòmanse ap moute. Li kòmanse ap vini. Ok, pa gen pwoblèm, m kontan sa. E 1100 moun sa, m pa ka pa gen 500 moun ki genyen nan loto 4 chif sa maten an. Bravo, nou frape yon loto 4 chif ki se 90 pa 76. Sa a te byen tonbe. Sa a te byen tonbe, m kontan sa. M kontan sa anpil. E ke tout fanatik mwen fè yon bagay. E bon, moun ki pa genyen yo, m gentan konnen se paske nou pa t gen posiblite. Maten an nou pa t ka jwe lajan manje nou. Nou te oblije sere l pou nou bay timoun yo manje. Bon, m konprann fistrasyon w. Ok. E pou tiraj swa lan, nou pral gade èske nou kapab pran yon loto 3 chif. Nou pran 4 chif. Kounye a, nou pral veye loto 3 chif. Ok. E zanmi pa m, si w ta bezwen vin yon VIP, ou ta vle vin yon VIP, pa neglije kontakte nou nan 829 838 72 23. E VIP nou, nou dirèk. Nou dirèk. Ok? Nou dirèk. Eh? Ay lò e lò yon VIP. Gade byen. Ay lò VIP. Se konsa. Ok? Nou konnen m pa djòlè, men jodi a m oblije ap moutre nou ke kòman nou frape. Paske m fè semèn nan la ap frape. Semèn ki sot pase an, jodi ki jou? Jodi an se lendi. M sot fè semèn ki sot pase ap frape. M sèlman debloke sou YouTube la la, m vin an yon fòs. E men m pa janm rele anmwey pou m fè yon djòlè. Bagay yo pa fèt konsa. E bon. Fanatik yo. Fanatik yo. Aswè a la, nou ta sipoze rete fèm. Paske nou pa, nou pèdi pa nan plan nou. Se vre m konnen n ap jwe yon jwèt pèdi ou genyen. E se vre m konnen n ap jwe yon jwèt pèdi ou genyen, men nou espere nou fè ti kòb la chak jou. Nou pa bezwen anpil, nou sèlman bezwen fè yon ti bagay paske nou mete limit, nou mete yon, nou jwe bòlèt ak disiplin, nou menm. Ok? E nimewo nou se 829 838 72 23. Nou di sa ankò, 829 838 72 23. 829 838 72 23. 829 838 72 23. Ou kapab ekri nou pou VIP e ekri nou tou pou pwomosyon. Ou menm ki sou sa, ki bezwen pwomosyon pou biznis ou, oubyen pou biznis, ou menm ki vann tou, ou menm ki vann tou, e ou menm ki vann, ou mèt ekri m pou pwomosyon. Dakò? E n ap la pou. E bon, nou pral kòmanse travay. Nou pral kòmanse travay la. Nou pral kòmanse travay la. Fanatik mwen yo. Ok. Nou pral kòmanse travay la. Premye boul n ap frape pou tiraj aswè an, n ap kenbe 0 1 10. 0 1 10. E n ap gon retounèl aswè a. Dèyè loto 4 chif sa a, gon maryaj. Oh, eskize m wi. Loto sa toujou ap fè bagay pa l li menm. Ok, mikwo sa toujou ap fè afè pa l. E sa nou pral fè, 0 1 se ap premye boul kraze bank lan ke n ap frape. E dezyèm boul kraze bank n ap genyen e malatchong, dezyèm boul kraze bank n ap genyen e 45 54. Maten an apre sa Texas fè nou, Texas pran 3 boul pou nou. Men sa fè 3 boul sa yo pa t tonbe. Si 3 boul sa yo te tonbe nan New York oubyen nan Florida oubyen nan Georgia, se 2 maryaj nou t ap gen nan yon sèl fich wi. Nou konn sa? Nou t ap gen 2 maryaj nan yon sèl fich. 2 maryaj. Dezyèm boul la se 45, Malatchong, 100% Malatchong, fanatik mwen yo. E pou aswè a. Ekri nou pou VIP. 8 29 8 38 72 23. E depi nou di w ekri, ekri. Nou pa jwe anpil boul nou menm. Twazyèm boul nou pote, nou pote 87. Boul sa se yon bèl boul. 87 vrèman move. Ok. 87, kòman moun yo konn di l? 87 se yon pepit. 87 se yon pepit e m pote yon maryaj avè l. M pote yon maryaj avè l pou aswè a la. Avèk 87. Se yon bagay apa. Se yon bagay apa. Avèk 87 sa. Wi. E 87 se yon pepit. Jwe 87 la fò. Jwe 87 la fò. E twazyèm boul la, premye a se 45, dezyèm nan se, premye a se 01, dezyèm nan se 45, twazyèm nan se 87. E nou pral jwe pou mwen, 87 la bèl. Mezanmi, e moun k ap ekri m pou granmèsi yo. Wè dat mesaj k ap antre la, peng, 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 peng. Moun yo p ap di anyen serye. Mezanmi, nou pa ka ap ekri pou VIP pou nou panse m ta pral nik pran nou mete nou nan yon VIP san lajan. Pa gen bagay konsa, guys. Nou ekri pou VIP, sa se sipò pa m nan li ye. Se yon ti mwayen ke m mande w epi mwen menm m ba ou boul, 2 boul, 2 loto, 2 maryaj chak jou. Ok? Konprann mwen. Konprann mwen. M chita m ba nou tan m chak jou la. E m ap chita m bay tan m tou pou m ba nou 2 boul, 2 maryaj e m pa sipoze nik pran 2 boul nik lonje ba nou, fò m konnen, fò m kwè ke boul sa yo ka soti. Ou konprann? Fò m manje, fò m bwè, fò pitit mwen manje, fò pitit mwen bwè. Hein? Si m rann ou yon sèvis, gen de lè nan travay la, boul mwen ap soti. Gade yon loto 4 chif m fè maten an la. Si m pa t gentan kouri mete l anvan m vin chita la m ap bay rezilta yo. M t ap pèdi, m pa t ap genyen. Men depi w wè m gentan chita la pou m bay rezilta yo, m p ap gentan kouri soti m al jwe non. Oubyen telefòn nan konn bon m nan la sou telefòn mwen pou m jwe, m pa gentan jwe non. Sa vle di gen de lè fòk nou kapab sipòte tou. Paske lè nou genyen nou menm, gade yon loto 4 chif m bay maten an, m pa jwenn yon zanmi ki ekri m la ki di DG, bon yon 200 dola, m fè yon bagay m ap ba w 300. Ou konprann? Ekri m pou VIP, 8 29 8 38 72 23. Epi fanatik yo, sa nou pral fè ankò, nou pral kenbe 82. Sa se pepit aswè a la. Pepit! 82 se yon pepit aswè a tèlman l pwobab. Jwe 82 fò. N ap jwe 44 e n ap tounen avèk 76 ankò. Paske se twazyèm lo l fè, pa vre? Yeah. Twazyèm lo l fè, mwen si twazyèm lo, ban m gade mwen byen. 90 76, ya. 90 76, sa vle di e twazyèm lo sèlman li fè. Ok. L ap tounen ankò. L ap tounen ankò. Fòk nou veye l. L ap tounen ankò. L ap tounen ankò. L ap tounen. Ok. E l ap tounen ankò. Bon. Epi nou pral fè maryaj 87 pa 76. Maryaj sa solid. Sa se yon pepit. Sa se yon pepit. Kèt, jodi a, mikwo sa pa vle poze l menm non. Sa k pase? E 87 pa 76, maryaj sovaj, 76 pa 01, maryaj sovaj, 87 pa 82, maryaj sovaj, 01 pa 82, maryaj sovaj, 45 44, maryaj sovaj. Loto 3 chif, 001, 845, 796, 776, 844, 887. Gade pou nou wè sa ta fè. Jodi a nou ta sipoze pran loto 3 chif pou aswè a. Maten loto 4 chif, aswè loto 3 chif. E kontwole bidjè w, pa jwe bòlèt kredi, pa jwe lajan manje w, mete disiplin nan jwèt la, epi w ap wè kòman w ap vin yon vrè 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 amatè. A la pwochèn.